fyè konsa, m di ke nou bezwen bako lodè. Lè nou gen youn la ki an pàn, nou fèk ranje l, li fè pàn nan. Epi li te di l ap ban m yon bako. Efektivman, gen bako. Nou wè tou nèf. E aprè dezyèm men, aparèy yo, yo pase bagay sou li. Yo make. Wè, yo make. E aprè yo pentire ni douko, li tou nèf. Men kle yo. Ok? Donk, m te mande Bascule tou, ki fè menm apèl la, epi chèche Bascule maten, m te kontakte yon moun ki di nou, yon sèten Donald, ki genyen 2, ki genyen 6 baskil nan dwàn Wanament. Nou pral fè antant avèk li pou nou achte 6 baskil yo nan dwàn Wanament lan. E ke nou genyen 6 egalman trisiklèt a baskil e yon ti ponpye, trisiklèt a ponpye tou, ki pou netwaye atè lè fin leve fatra. Sa vle achte tout bagay sa yo pou konplete sa nou te gen deja yo. Lè yo vini avèk yo, sa nou te mande, nou te mande sila, PM nan ban nou li. Men li di nou chèche lòt yo, y ap achte lòt yo. Se achte, achte sa non. Pa t gen an Ayiti. Premye nou te achte an Ayiti a, yo te ban nou gòl ak men paske se yon moun nan pran ki douko li, an jòn, nou panse se yon bagay nèf. Lè nou voye teknisyen gade, li di se bagay ki li ye, yon dezyèm men ye. Donk, y ale Sendomeng, epi achte sa tou nèf nan magazen. Wè, achte tout plastik ki sou li. Donk, nou remake, e se premye fwa li te atè la. E se kisa popilasyon ap espere kounye a ki pa konsakre? Se ke nou gen plis mwayen kounye a la pou nou konbat ensalibrite a, nou gen plis mwayen pou nou konbat moun fatra yo. Se kounye a nou pral itilize prensip chapelèt la, lè nou pa kite fatra atè, ou w ap mete fatra a, w ap oblije pran chapelèt. Donk, chapelèt la pa vle di touye moun non. Li vle di mete moun nan limit yo. Moun pa jwe ak fatra, moun pa dòmi nan fatra, moun pa danse yo fatra. Kòm nou n ap ranmase, w ap mete, n ap ba w chapelèt pou sispann sal lari a. Lari a, se salon pèp la ye. E si nou la pou nou dirije popilasyon an, fò nou defann li nan tout sans. Premye kote nou pral manyen ak baskil la, majistra? Se nou pa gen yon premye kote. De chèf vwari a, se ansanm nou travay chak swa. Chak swa nou travay ansanm. Donk, li gen yon itinerè pou aswè a. Pou pakou sa a, nou pa ka kouvri sèvis konsa, sa ka lese pa wè. Fò n fè yon tchekòp sou li avan nou voye nan lari. Donk, disi lendi pwochen, li sipoze kòmanse fè travay. Mwen fòk pale de ansanm lòt otorite yo, nou santi ta sanble ki pa twò kole avèk sa, se kòmsi nou pa wè yo. Donk se la ti k ap fèt fas avèk sa. Bon, m ta preferab di w ke si yo ta poze kesyon ke ou konnen, pa gen anyen ki di ke nou pa antann. Se premyè fwa otorite nan Nò antann yo konsa. Lontan, delegasyon te nan dyèl ak lameri, fwa sa a, delegasyon ak lameri chita sou menm tab, yo bwè nan menm tenba, yo bwè nan menm vè. Vis delegasyon se menm jan. Donk nou pa gen okenn pwoblèm avèk kenn otorite. Tout moun antann nou, tout otorite. Yè, nou fè yon rankont la avèk tout otorite, tout direktè depatmantal yo. Tout te vini yè, nou chita la, nan salon de a, tout moun te kontan. Nou diskite plizyè pwen, kote ke youn ap la pou sipòte lòt nan domèn a yo. Majistra, konbyen tan garanti bako a ki sou majistra? Yon bako nèf. M poko gen liv la nan men m. Moun ki al chèche la, li ka ban m liv la nan men m. Dakò? Majistra, toujou gen moun k ap di ke se lavil la sèlman nou netwaye, nou pa regle afè yo. Sitou moun lòt bò pon, ki repons ka voye ba yo? Repons ka voye ba yo, se ke lè w leve, se chanm ou netwaye avan, ou netwaye deyò. Donk, santrevil la, e li ki akeyi tout tip de moun. Li ki pwen de rasanbleman, pwen de konsantrasyon. N ap fin mete lòd nan santrevil la. Sa pa anpeche ke nou ale de Ti Tanj deja, wi, Kafou Aviyasyon. Nou ale lòt bò baryè, jiska Kafou Goya. Sa pa anpeche ke nou fè sèvis yo, men, pou le moman, nou konsantre nou nan santrevil la. Men, pou semèn pwochèn, n ap janbe baryè e pon, paske n ap gen 2 bako a dispozisyon nou. Lè nou fin pran vil la, n ap ale lòt bò pon, n ap ale lòt bò baryè a. E n ap genyen plizyè konpresif. Plizyè konpresif a dispozisyon nou. Pou konpresif yo, nou pral bay, nou pral pran kontra. Men, nou sou wout pou n achte de tou. Nou sou wout pou n achte de konpresif. Se lè sa a, nou pral lanse operasyon aba fatra. E nou gen konpayi byen k ap ban nou kontra a. Se yon kontra ki te genyen avèk meri a deja. Nou menm, nou vin, kòm si kontra a te favorab a meri a, n ap pote koreksyon ladan epi nou kontinye avè l. Majistra, kontra a te fèt deja, nou remake plake sa ak fatra, byen pa t nan travay, sa k pase nou konpayi sa? M pa te la, m pa konn sa k fèt nan kontra. Jisteman, Majistra, gen de moun ki pran malen plezi pou fè dè konstriksyon e arebò nan bò lanmè a, nan zòn baryè lanmè. Donk, ki dispozisyon meri a pran pou konbat sa? Gen la kòmanse rasanble materyèl pou nou kraze yo. Si w pase nan bò lanmè a, ou depoze kèk bagay nan men kay ye. Si w depoze kèk bagay nan bò lanmè a, nou n ap fè asenisman, n ap netwaye, n ap netwaye tout. Majistra, ki dispozisyon k ap pran pou kapab ede litoral la? Dabò, m rejwenn ak kesyon zanmi sa a, n ap retire fo kay yo ki nan kwen lanmè a. Aprè, pral genyen APN Okap ki gen yon pwogram pou drage lanmè a e y ap monte jiska larivyè di Nap ak aparèy anfibi a. Kwa? Aviyasyon. Si gen pwojè sou li, pandan pwojè a ap egzekite, y ap fè tout bagay sou li. Fò ti pasyans. Majistra, ou mete aksan plis nan sa w ap achte. Èske pa gen dispozisyon ki pran pou ranje e materyèl e lameri genyen ki an pàn nan garaj la? M byen di w, bon, m pa kapab di w CV an kreyòl. Donk, nou pwofite pou nou sa, pou nou remèsye konpayi Kwamko. Lè materyèl la rive Dabon. Non, dakò, nou pa pran telefòn Abinader. Wi, wi, y ap pake. Y ap depake. Bon, fò bese.